ta vann ti mayi boukannen yo. Te gen kantite moun ki moute, kantite moun. Valè moun ki monte, fòdre pòt la, fòdre tou lè de pòt yo ta ouvè. Kounye a la, pandan m chita m ap vann, yo di m gen gwo bagay ki fèt, men m pa t vin gade non, se maten la m vin gade. Kantite moun te wè yo t ap pote moun desann, malgre sa yo di yo pa reyisi. Te gen bis ki t ap monte, ki chavire, moun yo mouri. Nan bis gen moun ki chavire anba? Wi. Aktivite sa nan zòn nan, se premye fwa ou wè kantite moun sa yo vin la? Wi, premye. Non, moun konn toujou vini, men pa konn gen anyen ki konn pase. Ou menm, menm maten ou vin gade? Wi, maten m vin gade. Ou konnen m manman pitit, m gen fanmi. M te vin gade mò yo atè. Men ou menm ou pa gen moun ki mouri? Non, m pa gen moun. M pa gen moun nan yo. Men mò tris, men sa touche w? Wi, fò cheri, li touche m anpil. Manman pitit cheri, m pa touche. Konbyen pitit ou genyen? Mwen menm kriye m kriye. Ah, ok. Konbyen pitit ou genyen ou menm? 10 pitit m fè. 10 pitit? A di pa gen nonm ki te vin gade la yè ditou? Yè? Non. Maten. Ok. Men otorite, ki sòt, otorite pa di anyen, ou pa wè kenn otorite vin la? Non, pa gen yon moun ki vini la. Non, pa gen majistra, pa gen anyen. Sèlman majistra San Rafayèl ki te vini la. Li gen moun li. Li gen yon pastè ki te vini tou, li gen 3 pitit, tou le 3 mouri. Mesye dram sa fè anpil dlo, anpil moun kriye. Wi, anpil moun kriye, anpil kriye. Nou pa konnen kòman sa pase, kòman sa te fè fèt, nou pa konnen paske nou pa wè zam ap tire, nou pa wè moun yo dage. E tout moun yo mouri senp. E pa gen kenn mak? Non, pa gen kenn mak. Men gen moun ki di ke anndan se pouse tout sa. Wi. Tèl kapòtaj sa, yon bò ouvè, yon bò pa ouvè. Ou konnen anpil moun ou kapab. Bon, si gon mesaj ou t ap voye bay jèn yo te vin la, si se t ap ye kòm manman, sa w t ap di jèn sa yo? Sa m t ap di paran yo? Sa m t ap di paran yo, sa frape m anpil kòm manman pitit mwen ye. Men paske m gen moun ladan l. Ou konprann? Dakò. Non w se kòman? Kòman w rele? Nèli m rele. Dakò. Ou se moun Milo? Wi. Ok. Chak ane, chak ane toujou gen jan de bagay sa yo la konsa? Non, premye fwa. Ok. Premye fwa. Mèsi. A di pandan. M gen 26 an nan tèt mwen, depi m ne m poko janm wè yon ansyen gran paran vini ki di me konbyen moun ki konn mouri la, se pou la premye fwa sa fèt devan je m. Kòman ou ka eksplike nou sa? Bon, malgre tout sa yè, kòm yon jèn ki nan zòn nan, m chwazi ke pou m te ka epanye lavi anpil jèn, men malerezman, nan epanye lavi jèn, sa pèmèt m pran kou, yo ban m kout pwen tout nan tèt, m blese jis pou m te ka sove lavi kèk jèn. Malerezman, m ap fè yon fason kanmenm pou m te ka leve, pou m te ka sove lavi plizyè, men sa ki vin pase tou, m te jis gentan sove 2 jèn timoun, 2 tifi, m te jis chwazi ke m te sove yo, nan menm sove timoun sa yo, yo kofre m nan pòtal sa la, m te ka menm mouri, yo peze m nan fè byen, nan sou byen ke m ap fè a, m manke mouri sou l ankò. Telefòn mwen pèdi, m pran defisi. Men sa pa ebranle m de telefòn nan, se lavi an m te anvi sove. Lavi w te anvi sove, konbyen moun ou estime ki te la? Lè w gade la, ou wè la te gen anpil moun, ou panse la ta pran moun ankò? Bon, malerezman, kantite moun ki gen la, nou pa ka di nou kantite moun ki te, paske te gen anpil moun. Gen anpil moun. Si nou di nou ka ba w kantite moun ki gen, ki vin vizite la, nou pa kapab. Ki kategori laj moun sa yo ki patisipe? Bon, sa fèt a 2 zè pou 3, 2 zè pou 3 zè. Kiyès ou konnen ki t ap fè pwogram sa? Bon, pwogram la pa fèt pou sou atitire, paske yo konnen se yon lye istorik, gen plizyè moun ki vin gade, men akoz yo vini tou, se akoz de paryaj pa m yo ki te gen pwojè fè yon pwogram. Yo tout vin asiste, men malerezman pwogram la pa fèt. Pa gen ki te fèt la. Se akoz de sa ki te pèmèt moun sa yo te vini la. Se pou la premye fwa la gen, la te gen tout moun sa yo? Bon, pou depi m fèt menm, se yè m wè, bon moman fèt sa la ki te jedi sen, pa t gen moun konsa. Se premye fwa. Wi, pa t gen moun konsa. Se yè m wè ki gen plis moun la. Nan moman dram sa, otorite yo pa t prezan? Bon, mwen menm m pa t wè otorite. Si gen pou otorite, se nou ki otorite. Sa k fè m di w sa, se nou menm ki chwazi ki pi vit kanpe la, se yon dezòd ap fèt la pou nou mete anpèchman. Mwen menm m pa anplwaye, m p ap travay. Si m wè yon dezòd ap fèt nan zòn nan ki p ap bon pou nou nan zòn nan, nou menm se sou domèn sèl la nou menm nou viv nan zòn nan. Apre sèl la k fè nou viv, pa gon lòt aktivite, nou pa gen djòb nan men nou, se la nou viv. Se sa k fè ke nou enpeche kèk dezòd fèt. Men si yo di w mwen menm se yon anplwaye la, non. Ou konn anpeche dezòd fèt la? Wi. Ki dezòd konsa? Kwè i ka gen goumen, kwè afè moun nan ka monte ake boutèy, i ka gen zam nan men nou p ap ba w lèse pase rantre ansanm avè. Ebyen nou menm nou bat pou nou jere la. Wi. Men otorite pa konnen si nou la? Bon, yo pa vle asime. Bon, nou menm ki nan kòm jèn nan zòn nan la, yo pa ankadre nou vre. Yo pa ankadre nou. Pandan se tan nou menm ki te ka chwazi, nou te ka jere zòn nan yon fason pou kèk dezòd pa fèt. Men malerezman nou pa gen leta pou sa. Nou pa gen leta. Tan ke yo ta dèyè avantaj a nou, yo pito pyeje nou pito nan zòn nan la. Lè w di pyeje nou, sa vle di kisa? Ya yo pa vle pou nou avanse. Yo pa vle sa. Si ou wè pa egzanp, menm yon antèn yo gen pwojè mete isit la la. Ki antèn? Yo gen pwojè fè antèn nan, i ka Natcom, Digicel. Yo enpeche sa fèt nan zòn nan la. Ki yo? Enben, m ka di se reskonsab leta peyi a. Men abityèlman, kòman aktivite sa konn ye chak ane? Bon, m toujou di w sa deja, nan chak ane sa fèt depi m fèt. Jodi a nou se dimanch 12 avril 2026. Yè se te samdi. Donk nan Sitadèl Laferrière kote nou twouve nou la jodi a, li te atire yon kantite jèn fi ak jèn gason ki te vini nan yon pwogram. Fòk mwen di pwogram sa a se yon pwogram tradisyonèlman ki fèt chak ane, se toujou nan peryòd Pak. E se pa yon fèt ki fèt konsa konsa, se depi nan vivan Wa Henri Christophe li te mete pwogram sa a sou pye yon fason pou envite popilasyon an pou vin gade kòman konstriksyon sitadèl la ap evolye. Donk, avèk le tan, li rete. Donk, de nos jours, se jèn yo ki vini, se vin fè pwogram, vin fè aktivite. Donk, jan nou gade pwogram nan, li fèt. Donk, genyen lameri ki te okouran e ke li t ap fèt e nou wè moun yo, yo te vini an foul. Donk lè nou pale avèk kèk moun nan espas la, yo rekonèt ke te genyen paryaj PAM ki te anonse yon pwogram, donk anpil moun te atann yo t ap genyen bèl aktivite anlè a, sa ki vin atire plis moun. E jèn yo tou, lè nou gade anviwònman Sitadèl la, nan wotè l ye a, donk toujou gen brouya, sa ofri yo yon entimite pou yo fè tout koze, donk sa atire prezans yo. Donk nou la, e jan nou tande l depi yè, anpil chif t ap sikile, gen moun ki te pale de 30 mò, de 40 mò, e gen moun ki te majore chif yo, e ki te ale jiska 70 mò. Donk lè nou rive la, nou menm depi nan monte mòn nan, nou te gentan konstate de moun k ap desann avèk kadav nan mòn nan. Donk nou menm nou te deja wè 9 lè n ap monte a. Donk lè nou rive anlè a, nou te konstate 2 lòt. Men lè nou pale avèk moun ki te prezan oubyen moun ki bay sekirite nan espas la, yo fè n konnen ke yo resanse 23 a 25 kadav, fi e gason, majorite ladan yo se jèn fi ak jèn gason. Donk se yon bagay ki tris, vrèman dezolan, lè nou gade ke nou menm konstate gen de paran k ap monte mòn nan apye pou y al gade si pitit yo vivan, e nou konnen longè mòn sa a, se plis pase 15 kilomèt mòn pou monte, donk yon paran k ap monte l apye pou l al gade si pitit li e ankò vivan paske li pa wè prezans li. Donk an nou pale avèk kèk moun nan espas la pou nou konnen e kòman sa ye, kòman sa te ye, kòman sa te pase nan Sitadèl la. La, sèl mwen ki te la kòm prezan, kòm siveyan anndan. Ou tande? Kounye a m nan pòt devan. M ap tcheke moun nan fouye pou m tcheke moun k ap rantre avè ni kouto, ni boutèy. Paske lè w wè gen moun konsa w pa kite boutèy rantre. Epi se pandan m la, m nan pòtal la, nan batri preswayèl la. Kounye a menm kote tou, y ap rele m pou anndan, sanzave ap fè dezòd anndan. Kounye a menm kote y ap fè dezòd, yon lòt moman tèt an m cho ankò y ap rele m pou pòtal la. Malgre sa, moun yo ap ban m bourad, ap pouse m, pouse m. Elas, mwen sèl ki la. M pa ka fè. M pa gen anyen, m pa gen zam, m pa gen yon sèl ti baton ki nan men m. Kisa ou panse ou menm ki koz moun sa yo mouri? Bon, sa se dezòd sanzave. Paske lè moman, lè moman fèt, se tout sanzave, tout koulè moun ki la. Te gen goumen anndan? Non, pa t gen dyèl. Patwon, aktivite sa a, se depi kilè, a kilè l kòmanse? Bon, sa te kòmanse vè 2 zè. 2 zè lapremidi? Wi. Eksplike nou enpe kòman l kòmanse e pou l debouche a deblozay sa a. Bon, pou mwen menm, m pa t gen tan pou sa. Paske mwen menm, m la pou m ap voye kout dèy anndan. M ap kontwole anndan kòm deyò. Èske se premye fwa jan de pwogram sa yo fèt nan. Depi m fèt, men m gen 34 an depi m la, premye fwa m wè aksyon sa. Èske lameri te bay otorizasyon pou pwogram nan fèt? Bon, pwogram nan, moun nan vini la, li di konsa se bad mèri, mèri ki voye, sa yo pa ka defann. Men yo enfòme ke lameri toujou nan men moun yo depi anba avan rantre. Wi, Ok. Konbyen kòb konsa yo touche nan men? Yo fè chak tèt moun peye 150 goud. 150 goud? Wi. Ok, konbyen moun ou evalye la te genyen? Bon, pou antre a? Konbyen moun panse espas la? Konbyen? Non, mwen m pa konnen. Men yo te Ki te nan pwogram nan? Paske mwen menm m pa la. M pa la pou m kontwole afè de lajan. Ok, lè w wè yo konsa, ou ka estime a 1000, 2000 moun ki te la? Bon, sa ou pa ka, m pa ka konte. Tèlman yo t anpil. Wi. Pou ou menm, konbyen moun ou panse ki mouri? Bon, yo fè konnen se 25 moun. 25 moun? Wi. Men se sa, se sa yo di, men pa gen moun ki kwè. Sa k w di pa gen moun ki kwè? Bon, paske lè w tande moman an fèt konsa, li gen valè moun. Sa k ap rantre kenpòt vye kote, k ap rantre nan vye tou, ba yo pa ka konnen si pa gen moun ki tonbe nan falèz. Men 25 moun sa nou konte. Men si te pou anndan, pa gen kenn moun ki anndan ankò. Pa gen moun anndan ankò? Non. Sa nou pa wè? Sa nou pa wè, pa gen moun ki anndan? Pa gen moun anndan. Paske m fouye tout ti tou anndan, pa gen kenn moun anndan. La se yon lye istorik, se yon lye touristik. Kòman nou jere espas la? Èske nenpòt moun ka annik parèt, li di lameri ki voye l, nou ba l otorizasyon? Bon. Bon bon, espas deyò a se sou kont mèri ye. E sa ki fè, m ap tou di nou sa, menm yon moun ki vin ap fè yon videyo anndan, nou menm medya, si nou ap vini, n ap vin fè yon pwogram, toutan nou pa pase nan espas nou p ap ka fè l. Sa di ISPAN ap jere la kanmenm? Wi. Espas deyò depi moun deyò se reskonsab a lamèri. Èske se ISPAN ki bay otorizasyon pou nou te fè pwogram sa la? E yo pa t vin fè pwogram isi. Pwogram nan ta dwe fèt nan lakou Palè Sansousi. Men pawòl pa t fè. Pa t gen kenn pwogram ki te fèt isi. Se sanzatann nou wè gen pwogram. Yo panse, yo toujou ap simaye, yo toujou di gen yon pwogram 11 avril nan Sitadèl la. Men se poutèt sa tout moun te gaye an foul pou yo te ka vin gade pwogram nan. Pwogram 11 sa, kiyès ki t ap òganize l? Yo fè m konnen se paryaj pa m. T ap fè l la? Wi. Ok, ok. Men ou menm, kiyès ou ye anndan an la? Mwen m se gadyen Sitadèl la. Gadyen Sitadèl? Wi. Ok. A kilè ou vin travay chak jou? M la 8 è pou 4 è. 8 è pou 4 è? Men ou menm yè a kilè ou kite la? Bon, moman sa m pa t soti, m pa t ka desann. Ou ka desann? Paske m la pou m ta kontwole avèk polisye yo la pou moun yo ki kouche atè a. Moman sa te yon ti jan egzajere, èske te gen polisye ki te akonpanye nou? Non, pa t gen kenn chèf. Kisa yo ba w menm pou jere la kòm gadyen? Bon, pa gen anyen. Sèlman 2 men vid. Ok. Ou touche le mwa kanmenm? Wi, yo peye m. Ok. Yo peye m, yo peye m. Men m pa ka pa fè djòb la. Pa ka pa fè djòb la. Menm si se nan pawòl, pawòl, ou pale avè moun nan zanmi pou li ka konprann ou. Sa k pase la? Men yè li ditou m pa t ka fè anyen. Sa k pase la? Kòman ou konprann li kòm responsab e kòm moun k ap jere la? Nan yon lye istorik tankou isit la? Mwen menm m ka di nou, e a mwen ki ta dwa pale non. Mwen se responsab isi a menm ki te pou vin pale. Paske mwen menm e pa mwen menm ki mèt tèt mwen. Se responsab pak la menm ki te pou vin pale. Alò pou kadav ki leve la, èske gen konsta ki fèt pou sa? Bon, a 3 zè di maten, E yo te vini. Kiyès ki te vini? JDPF Milou te vini. Kounye a li te kite lòd pou majistra te moute la, ta kounye a majistra pa moute. Majistra poko janm vini? Non. Konbyen kadav yo te resanse lè yo te vini? Bon, isi te gen 12. Konbyen fi, konbyen gason? Te gen 8 fanm, 4 gason. Ok, mèsi. Non majistra ki fè konsta a? Non, majistra.